Ke nou pral pase, Bondye, espesyalman autour de ta parole. Nou vle pou pawòl ou, Senyè, enben kapab chanje kè nou e chanje nanm nou. Au nom de Jésus ke nou priye. Amen, amen. Nou kapab chita. Nou kapab chita, alelouya. Alelouya. Mèsi, Senyè. Ann nou di mèsi, Senyè. Mèsi, Senyè. Ann nou di mèsi, Senyè. Ann nou di mèsi, Senyè. Ann nou di mèsi, Senyè. Èske nou vivan maten an? Èske mwen depi gen move tan nou tout nou e ki bon tèm de ka itilize pou nou? Hein? Nou kalalou? Gen kalalou ki konn di nan sòs wi frè m. Donk m pa konnen se kalalou tonmtonm w ap pale, men m konnen lè nou malad donk nou kalalou. M ap vòlè, m ap vòlè l kanmenm. Nou kalalou. Bondye beni legliz. God bless you, church. Bondye beni legliz. God bless you, ensemble. E maten an mwen gen rezon pou m kontan. This morning I have a lot of reason to be happy. Paske m sot pase yon movèz semèn. Because I went through a sort of like a bad week. Pa paske m te malad nan kò fizik mwen. Not because I was sick physically, men sikolojikman, but psychologically, li te yon semèn ki vrèman tough pou mwen. It was a very tough week for me. Mais grâce soit rendue à Dieu. But God bless me. Ebyen donk, aujourd'hui, But today, this morning, hein? This morning, Ebyen m vivan. I am alive. M konnen anpil nan nou tou, defwa nou pase yon pakèt move moman nan vi n. I know sometimes many of you went through a bad week. Men m vle aprann nou maten an. I want you to learn this morning. Ou pa pou kont ou nan batay la. You are not with yourself. You are not by yourself. Se ke Jezi toujou avè n. Jesus is always with you. Menm lè w wè defwa ou pèdi fòs. Even at time when you lose power or force. Pa met nan tèt ou ou abandone. Don't put it in your head that you abandoned. Bondye toujou avè w. God is always with you. Menm lè moun vire do ba w. Even when people turn their back on you. Menm lè moun manke konprann ou. Even when people fail to understand you. Men maten an m vle ankouraje w. But this morning I want to encourage you. Ou dwe pran fòs. You have to be powerful, be Paske forceful. Bondye avèk moun ki renmen l. Because God is with those who love him. Byen petèt ka gen bagay ke w ap chèche ou poko ka jwenn. Perhaps there was things you may be looking for you have not find yet. Men pa met nan tèt ou se sèl moun k ap chèche k pa jwenn. Don't put in your head it's the only ones that are looking that hasn't find it yet. Gen anpil moun k ap chèche k poko jwenn. There's a lot of people that's looking but yet not yet find what they're looking for. Men ou menm ki nan Dye, But you who are in Christ, ebyen maten an, but this morning, se ke Bondye aprann nou sa, God, fò nou ka santi manje a. Then I can see why you are a little tired. Men li pou byen ou. But it's for your own good. Jean chapitre 14. John chapter 14. Twa vèsè sa yo. Those three verses, yo rezime. They resume. Kote ke Jezi t ap pale avèk disip yo. Where Jesus was speaking to his disciples. Li pral prepare yon plas pou yo. He's about to go and prepare a place for them. E plas ke l pral prepare a, And that place where he's about to go and prepare for them, l ap yon plas ki ase gran. It's gonna be a great, a major place. L ap yon plas osi. It's gonna be a place also. Kote ke lèzòm pral santi yo regrèt. Where a lot of men gonna feel like they regret sa yo t ap fè sou tè a toujou. What they were doing in this earth Donk, still. Pou tèlman gen bèl bagay anlè a. Because of there's a lot of great things that are up there. Pou jan genyen bon bagay anlè a. Because there's some good things up there. Se ke bagay ou potko janm eksperimante nan vi ou pandan w sou tè a. That means things you have not ever experienced in your life while you was on this earth. Apot yo, The apostles, yo batay anpil pou sijè sa, mes bien-aimés. They fight a lot for this particular subject. Yo goumen anpil. They fight a lot for this particular subject. Ou ka wè gen anpil chapit ki ekri sou li. There's a lot of chapter that wrote on that particular subject. Kit se nan Ansyen Testaman, Whether it's on the Old Testament e nan Nouvo Testaman. Or it's on the New Testament. Pou ki rezon, hein? What's the reason? Se tou senpleman, mes bien-aimés, It's simply because tè sa, li pa fin nòmal pou yon moun viv. This earth is not for us to live. Donk, akoz de lachè, But because of our Your flesh. Based on Akoz de peche Adan, because of Adam's sin, se ke li detwi lanati. He decided to destroy this particular nature. Donk, mentnan, fason pou nou te viv sou tè a, But the way we were supposed to live on this earth, akoz de peche ki nan chè nou, because of our sin that we inherit in our soul, ebyen, donk, nou pa ka rejwi tèlman sou tè a. Because now we cannot rejoice the way we're supposed to be really on this earth. Dye oblije, an palan de Jezi, Jesus himself, donk, al prepare yon ti plas pou nou, yon bèl plas. He went and prepared a place for us, a beautiful place for us. Men sa ki enpòtan, What is really important, aprè nou fin al viv nan plas sa pou yon ti tan, after we go and live in this place for a little while, Jezi pral transfòme linivè. God is going to transform the universe. Se ke li pral, bon, ki tèm de ka itilize? Tankou lè yon moun ap konstwi yon mezon. It's like when somebody construct a house. Donk, lè w fin wè mezon an, epi w gade l, ou di, a mezon sa m pa renmen l ankò. When you see that particular house, you said, "This house, I don't like it anymore." Donk, pou m santi m pi byen, The way to feel much better, m oblije kraze mezon an nèt. I tear it apart all the way to the ground Pou m konstwi yon lòt mezon. To reconstruct another house. Yon fason pou m santi m plis alèz ladan l. A way so I could feel much more comfortable in Pou m it. kapab prepare l kont tout lòt dega natirèl k ap vin sou li. To prepare it against any type of stuff that natural that would come against it. Donk, se konsa ke Dye wè linivè nan moman. This is how God see the universe Li gen right pou now. l detwi linivè. It's going to destroy the universe. Selon Apokalips, Based on Apocalypse, li di Letènèl pral disparèt tè a. He said that God is going to destroy this universe. Li pral fè syèl yo, li pral woule yo. He's going to tear this particular earth. He's going to roll it, Syèl yo, eh. The heavens. Donk, li pral woule yo, epi li disparèt yo. He's going to disappear all the heavens. Epi konsa, li pral fè yon nouvèl tè. Then he's going to create a new earth. Li pral kreye de nouvo syè. Then he's going to create a new heaven. Kote ke p ap gen mal ladan yo Where ankò. there's going to be no false anything. Kote ke tout zannimo pral tounen nan nati nòmal yo. Where all the dead is going to be in the normal restoration place. Animal yo pral tounen viv byen ankò, mes bien-aimés. The animals is going to live in a restored place. Donk, se ke lòm pral gen yon pafèt relasyon avèk animal. That means man and the animal is going to have a perfect relationship. Youn p ap bay lòt pwoblèm. Either one is not going to give each other Se ke problems. li va yon pafèt vi, mes bien-aimés. It's going to be a perfect life, my brother. Yon vi ke nou pa t janm espere an reyalite. A life we never hoped for in reality. E sa k fè apot yo toujou ap kole pale de sijè sa. This is why the apostle continue and reiterate that particular subject. Paske li pa ta renmen yo pa ta renmen pèsonn rate moman sa. He doesn't want any of us not to go and miss that particular Donk se verse. ke mwen menm tou m gen kòm devwa That means me, myself, I have a devotion to you pou m kapab ankouraje nou prepare pou moman sa. To encourage you to go to that particular moment. Donk, li p ap yon moman òdinè, mes bien-aimés. It's not going to be an ordinary moment. L ap yon moman ekstraòdinè. It's going to be extraordinary moment. Donk, sa pouse nou kounye a pou nou repoze menm kesyon. But this pushed us now to ask the question. Lè wayòm sa gen pou l etabli. When this particular heaven is established, Donk, ki moun ki pral ladan l? Who's going to go? Kiyès ki pral rankontre Jezi pou ale nan wayòm sa? Who's going to go and meet God in this particular heaven? Donk, nan Matye 7, In Matthew 7, Jezi pale nou de de gwoup moun. Jesus talk about two group of people. Youn ki prale The ones that are going, e youn ki pa prale. The one that will not be raised up. Donk, nou prefere rete sou gwoup ki pa prale a. Now we rather we emphasize on the group that are not going. Poukisa nou fè l konsa? Why do we do it that particular way? Otomatikman, ou konnen karakteristik moun ki pa prale yo. Automatically, when you know the characteristics of those who are not going, Donk, ou tou konnen ke moun ki prale yo, se moun ki pa pratike bagay sa yo. Then you know the people that are going doesn't practice that particular way. Dimanch pase, Last Sunday, nou te toujou nan pwen sa ki di, we talk about the same particular characteristics. 24 bagay yon moun ka pratike ki ka anpeche li rantre. 24 sins that will keep you from going to heaven Si l pa repanti. If you don't repent. Gen moun ki ka panse se blag ke m ap bay. Some people may think I'm joking around. Gen moun ki ka panse, ah, li pa konn sa l ap pale yo pandan jou yo. Some people may think he doesn't know what he's talking about. Li jis ap voye monte. He's just talking. Men byenneme, m ap di nou sa maten. My brothers and sisters, I'm going to reiterate and tell you M p ap again, voye monte. I'm not just talking. Pou ki rezon m p ap voye monte? Why am I not just talking? Paske Labib di l. Because the Bible says it. E Jezi di l. And Jesus himself said it also. Donk, si Jezi di l e apot yo di l, If Jesus said it and the apostle also said it, se ke li reyèl. That means it's real. Gon sèl fason pou m t ap jwe. There's the only one way I could be playing around. Sof si ke m pa kwè nan Labib kòm etan pawòl Bondye. Unless I don't believe in the Bible, which is the word of God. E m espere ou menm tou, And I hope you, ou pran Labib kòm etan pawòl Bondye. You believe and you take the Bible as the word of God. E si w pran Labib kòm pawòl Bondye, If you take the Bible as the word of God, donk ou oblije pran konsyans de eta w. Then you have to realize your situation and where you at. Olye ke w ap batay kont yon mesaj ki preche. Rather, you fought against the messages that are being preached. Olye ke w ap fè lojik avèk yon bagay ki vrè. And rather than being logical with stuff that are true, Donk, mieux vaut pran ti tan ou reflechi, mes bien-aimés. It's best for you to take time and reflect. Panse dabò pou ki rezon ke w fache. Think about why are you mad? Ah, men kèlkepa, gon pwoblèm. Then there's a problem. Donk, reflechi pou wè. Think about it. Se ke dimanch pase, That means last Sunday, mwen kwè ke nou te pran 11èm nan. I know we talk about the 11th one. Donk, se ke moun k ap outraje moun. Moun k ap Slander. Slandered. Donk, se ke moun k ap pale moun mal yo. People that are talk behind their back. Gen youn nan feedback yo m resevwa sou mesaj sa. There's a feedback that I received on this particular message. Espesyalman sou rezo sosyal yo. Especially on the social reason. Gon moun ki di, si te konsa pa gon Ayisyen k ap monte. He said, if it's that way, no Haitian will go. Donk, mes bien-aimés, se ke se pa sèl mwen ki konn pwoblèm nan. Then it's not only me who knows the problem. Se ke majorite Ayisyen konnen Ayisyen pale anpil. The majority of Haitian know Haitian talk a lot. Ayisyen konnen Ayisyen pa kenbe koze. Haitian know Haitian gossips a lot. Se ke menm Ayisyen konnen, mes bien-aimés. All Haitian know Haitian gossip. Attention. Jodi a, ann al gade senk nan bagay sa yo. Let us look five more of this stuff that Se ke apre senk bagay sa yo, after these five, ki ap bay yon afè de 16, that will put us at exactly 16. Se ke n ap rete yon afè de uit. That means we're gonna have eight left. Se ke wè nou deja fini. Well, that means we're almost there. Pran ti tan, mes bien-aimés. Take a little time, my brothers and sisters. Prepare kè w. Prepare your heart. Nou pral pale avè w maten. We're gonna talk to you this morning. Nou pral ansenye w pawòl Bondye maten. We're gonna help you. We're gonna teach you the word of God this morning. Senk bagay. Five things. Nan 24 bagay. And 24 things. Yon moun ka pratike. A person could practice. Ki anpeche l al nan syèl. That would prevent you from going to heaven. Si l pa repanti. If you don't repent, if he or she don't repent. Premye bagay nan senk bagay sa. The first out of the five. Rivalite. Rivalry. Rivalite. Rivalry. Rivalite. Rivalry. M konnen Ayisyen. I know Haitian. Paske m plis abitye avèk Ayisyen. Because I know Haitian, because I grew up with Haitian. Donk se ke se pèp mwen. They are my people. Donk se ladan l ke m sòti. I came from them. E ke m konnen yo byen. I know them by heart. Rivalite, mes bien-aimés. Rivalry, my brothers and sisters. Ayisyen tèlman renmen rivalite. Haitian, they love rivalry so much. Li se youn nan gwo pwoblèm It's one of those biggest problem ki anpeche Ayiti devlope. That prevent Haiti from moving forward. M pral eksplike poukisa. Let me explain why. Kisa k rivalite? What is rivalry? Se konpetisyon. It's competition. Men avan m fè ouvèti an, Before I open up, m konnen gen moun ki trè, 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 trè entèlektyèl la. I know there are people that are intellectual here. Ban m eseye mete l konsa. Let me put it in that particular way. Yon fason ou va ale nan menm nivo avèk moun ke m vle konprann yo. In a way so we all could be in the same level to understand. Senk bagay yo ke m pral pale la. The five things we're gonna discuss this morning. Nan yon konotasyon melyorativ In a way, e pozitif. In a positive way. Se ke anpil fwa, yo vle di yon bon bagay. A lot of time it may mean a good thing. Men nan yon konotasyon pejorativ, A lot of time in a positive way, negatif. In a negative way, Se ke li vle di move bagay. It means a bad thing. Donk, sa m pral, nan konotasyon ke m pral prezante l avèk nou maten an, And the way I'm going to present it to you se this nan morning, sans negatif la. It's in the negative way. Paske se konsa ke Labib prezante l. Because this is how the Bible presents it. Paske si w ap byen konprann mo a, If you really understand the word rivalry, anpil fwa konpetisyon vle di bon bagay. A lot of time competition mean it's good. Donk se ke maten an, But this morning, rivalite sa m ap pale w la. Rivalry, which is competition I'm talking to you about. Donk, li vle di moun k ap goumen youn ak lòt. It means that one, the people that are fighting with one another. Donk se ke se moun k ap goumen pou yon enterè byen pèsonèl. It's the people that are fighting with one another for well-discerned way. An Ayiti, yo rele sa dyèl. M pa konn si w konn mo sa. What is it? Ah, men dyèl. E dyèl. Ann nou kite l la. Donk, se ke yo rele l dyèl an Ayiti, yo souvan itilize mo sa. Se ke moun ki toujou nan pwoblèm, k ap toujou batay youn ak lòt chak jou. Oh, it might be a battle. Yes, sir. A battle, a war. Yes. Donk, se ke lè w wè, yo wè de gwoup moun nan pwoblèm. When you see two group moun at war, at a fight, Yo di, ah, moun sa yo nan dyèl, wi. Moun sa yo, they in a battle. Donk, moun sa yo, yo toujou ap batay youn kont lòt. These people, they always fighting among one another. Donk, se ke rivalite, mes bien-aimés, Rivalry, my brothers and sisters, se moun k ap lite youn avèk lòt. It's people that are fighting among each other. Poukisa rivalite se yon pwoblèm? Why is rivalry is a problem? Li toujou vini avèk yon mank de konprann. It come with a misunderstanding. Li toujou vini avèk jalouzi. It come with jealousy. Li toujou vini avèk ògèy. It come with selfishness. Donk, lè ke yon moun But that means when somebody chwazi pou l goumen avèk yon lòt moun, choose to fight with one another, se paske it's based on li pa ka sipòte moun nan nan moman. He cannot take that person at this moment. Li pa kapab kontwole kòlè l nan moman. He cannot control his anger at this moment. Donk, se ke sa pouse l ke pou l kontinye batay avèk moun sa. That goes and push him to fight with that person. Mes bien-aimés, My brothers and sisters, nou deja konnen we already know jalouzi, jealousy, mank konprann, misunderstanding, e ògèy, and selfish. Selfishness. Donk, yo pa bon bagay. They are not good things. Donk, lè se bagay sa yo ki pwodui rivalite a, When this thing produce rivalry, li vle di egzakteman rivalite l se yon peche. It means rivalry is a sin. Paske se pa yon bon bagay ki pwodui l. Because it's not a good, it doesn't come out of a good thing. Se ke lè w wè madanm a mari pa ka mete tèt yo ansanm, yo toujou ap batay. When you see husband and wife always fighting, Gon bagay ki kanpe nan mitan yo k anpeche yo rekonsilye. There's something that's standing between them to prevent them from getting together. E grenn bagay sa, li souvan yon enterè pèsonèl. That particular thing is always a personal thing. Oftentimes it's personal. Ban m mete l yon lòt ti chemen pou konprann. Let me put it in another way for you. Sipozon m gon pwoblèm avèk frè Jean. I suppose I have a problem with Frè Jean. Epi, chak fwa pou pwoblèm nan rezoud, se batay nou toujou batay. At all time we have to fix the problem, we fight, we fought. Poukisa nou pa ka rezoud pwoblèm nan? Why can't we fix the problem? Paske gen ògèy nan mitan. Because we have a rivalry between us. Gen yon ògèy nan mitan. Because we have this. Se ke gen yon santiman ki fè w santi. There's a sentiment that make you feel. Gen yon panse ki fè w santi. There's a way of thinking that make you feel. Donk, mwen pa twouve l bon I don't find it good pou m lese pwoblèm sa ale. To let go that problem. E dèfwa, And at times, Ou konn vle pwoblèm nan ale. You want to let that problem go, Men li pa ka sòti nan kè w. But your heart, it cannot move it out of your heart. Donk, e lè sa ou gen difikilte At that time, you have difficulty pou fè premye pa. To make the first step. Donk, pou mache pou rezoud pwoblèm nan. To go to that person and resolve it. E defwa, menm kan ou wè pwoblèm nan ta vle rezoud. Even though you want to resolve the situation, Donk, gon bagay ki bare w ou menm pou pote tèt ou ale pou there's rezoud. Something that prevent you from going and resolve it. Donk, se ke lè sa, That means at that time, ou vin nan yon pozisyon, you in a position, ou toujou nan konpetisyon avèk you moun sa. Always competing with that person. Ou toujou wè moun sa gon pwoblèm. You always see that person have a E problem. moun sa toujou defwa wè w gon pwoblèm. And that person see you have a problem. Moun sa pa janm fè anyen bon pou ou. That person never do anything good according to you. Pale l pa bon pou ou. The way he speak is bad. Mache l pa bon pou The ou. way he walk is wrong. Kanpe l pa bon pou The ou. way he stand is also bad. Pwogresyon l pa bon pou The ou. way he progress is Se ke also pou di anyen pozitif de li. There's nothing that person could do to make you feel like it's positive. Poukisa? Why? Paske ou nan yon pozisyon de rivalite. Because you're in a rivalry with that person. Men byeneme, My brothers and sisters, Bondye toujou vle pou pitit li yo viv an amoni. God always wants you to live at one together. Bondye toujou vle ke pou pitit li yo kapab mennen yon vi dans la paix. God wants you to live a life of Of peace. Peace. Amen. Donk, pwoblèm ki egziste, Existed, se lè ke nou vle batay avèk yon moun, and when we want to fight with someone, pandan ke moun nan pa vle batay avè w. While that person don't even want to fight you, Epi ou menm ou kontinye batay pi rèd. Then you yourself, you continue to fight. You want to fight. Majorite fwa, The majority of time, se paske kè w it's because your heart toujou pote moun sa ladan l. It's your heart always carrying that person in it. Ayisyen gen yon ekspresyon ke yo di, Haitian have this expression they do. Toutan 10 barik sèl ou tè, di liv tè pa tonbe sou estomak mwen, se ke m p ap lese. Unless 10,000 pounds of dirt is on my stomach, Se ke m p ap lese moun sa an repo. I will not relieve that person. Se ke kè w menm chaje ak pwoblèm. Your heart is full of problems. Se ke li difisil. It's really difficult Se ke pou kapab pèmèt ke pwoblèm nan rezoud. To resolve that particular problem. Kounye a, ban m fè w konprann yon ti bagay ankò. Now let me help you understand something. Li pa pwoblèm pou ou, non. It's not your problem Si ou menm ou pa gen pwoblèm avèk moun nan. If you don't have a problem with that person. Men moun nan gen pwoblèm avè w. The person who have the problem with you. Donk, si se moun nan gen pwoblèm avèk ou, If that person have a problem with you, tout sa w fè pou rezoud pwoblèm nan, whatever you do to resolve that e problem, moun nan pa dakò pwoblèm nan rezoud, that person don't want to fix it. Sa se pwoblèm moun nan. That's his problem. Ou pa gen anyen pou wè. It's not your problem. Donk, mes bien-aimés, Then, my brothers and sisters, se ke Bondye vle pou nou viv dans la paix. God wants you to live in peace. Donk, rivalite, Rivalry se lè nou ap chèche konpare tèt nou ak yon lòt moun. is when you want to compare yourself with someone else. Kòm siperyè pase moun nan. Like you better than that person. Osinon enferyè pase moun nan. Like you not good enough as that Epi person. sa anpeche w It's that prevented you mache to walk, men dan la men work hand in hand avèk moun sa. with that particular person. Ou pa konn wè gen moun ki konsa? You don't see there's a lot of people like that? Donk, ou pa fè anyen pou kote w ye a. Then you don't do anything where you at. E ou pa enpoze w pou kote w ye a. You don't prevent nobody from where you Se at. ke syèl la jwe an favè w. The heaven is in your favor. Epi ou kote w ye a. Then you hear Epi gon lòt menm then there's someone else. ki nan yon batay avèk lespri l kont ou. Their spirit is fighting against you. Ou pa fè l anyen. You don't do that person anything Ou wrong. la pou rann li sèvis. You just here to help him. Nenpòt lè l bezwen, fò l jwenn ou. Whenever they need you, they could find Men lefèt ke the fact that l ap plede bat pou l konpare tèt li avè w. Because they competing with you. Epi gon vye panse k ap devlope nan may li. There's a bad thinking in their mind. Ah, entèl panse l pi bon pase m. Ah, this person thinks he better than Ah, me. Entèl panse paske l rive kote li a fè stil sou mwen. Then because he's where he is, he think he's better than me. Donk, lè yon moun kòmanse rive nan tèl nivo, When someone get to that particular level, ah bon, mèt tann pou gè. Then you can wait for it. Si gen malè, l pa gentan dechaje kè l. If there's a way, it doesn't discharge your heart. E se konsa Satan fonksyone. This is how Satan functions. Li fè w kreye pwòp pwoblèm ou nan tèt ou. He make you create your own problem. Byen ke moun nan pa gen okenn pwoblèm avè w. Even the person who you have the problem with doesn't have Epi a problem li with you. kòmanse konstwi l. Then he start to put it in your heart, construct it. Ban m di w yon bagay. Let me tell you something. M konnen gon moun mwen menm. I know there's a particular person. M fè eksperyans avè l. I have the particular experience. M fè yonn ou de ane abite menm kote avè l. I lived with him for about 2 years. De karaktè, kòmsi de pèsonalite. Based on my personality, M fè tout sa ki depann de mwen. I do everything possible of me Pou m pa janm derespekte yon moun. Not to disrespect anybody. E se yon bagay moun legliz Ebre ka di. This is what this church could say. Depi tan ke m ap viv avèk yo. For as long as I've been living, M fè tout sa ki depann de mwen. I did everything possible of me. Pou m pa fè nenpòt blag pou m deranje yo. Then to not joke any way that to disturb them. De, pou m pa fè nenpòt bagay, yon fason kòmsi pou m montre ke swa m siperyè pase yo. Not to act like I'm better than them. Se ke de pèsonalite, se konsa m ye. Based on my personality, this is how I am. M fè tout sa ki depann de mwen pou m viv avèk moun sa. I do everything I can to live with that person. Menm lè moun sa gen nenpòt pwoblèm kont mwen. Even though he or she have whatever problem against me, M ap mache vè moun nan. I'm gonna go to that person. Menm lè moun nan repouse m. Even though that person pushed me away, Kounye a m pral montre w kote m sezi mwen menm. Let me tell you where it surprised me. Se lè ke m pral chèche konn ki pwoblèm moun nan gen avè m. When I try to find out what's the person problem with me. Epi moun nan kreye pwòp pwoblèm nan nan tèt li. Then he created a problem in his mind. Moun nan di, men ki pwoblèm ke m gen. The person said, "This is my problem." M jis panse I'm thinking ke ou tèl jan. That you that particular way. Li pa wè aksyon an. You don't see no action behind. Li jis panse. He just create a way of thinking. Ke se konsa, oh, swa m ap fè yon jan pou m kapab swa elimine l. This is how they think I'm trying to destroy them. Epi konsa pwoblèm nan kòmanse kreye nan kè moun nan. Then it started to create a problem in their heart. Epi moun nan kòmanse ap ènmi m. That person then is create problem, then he become my enemy. Men èske m fè yon bagay ki pwouve moun nan sa? Did I do anything to prove you? No! No. Se ke pwoblèm nan, li kòmanse nan lespri avan. The problem started in your spirit Epi first. Plis w ap ba l manje, The more you feed it, men se plis w ap agrave les choses. The more you extended it, Ebyen donk, you widen it. Lè w fin agrave l nan lespri w. When you make it bigger than it is, Epi kounye a lè w wè moun sa now when you anfas ou, when you see that person in front of you, epi pwoblèm nan gentan di w gen pwoblèm. That particular problem now telling you you have a problem. Epi ou ta rele moun ou ta di, sa m gen avè w? You call that person, you say, "What's wrong? What, Epi moun ap di, are we have a problem? Sa w ap di la? What are you saying? Men sa w ap panse konsa? What are you thinking? M pa janm gen avè w, non. I don't have anything wrong with you. Men sa k fè sa pou ou? What is it? Se yon espri de rivalite. It's a rivalry spirit. Donk se ke genyen yon batay. That means there's a war. Gon konpetisyon. There's a competition. Gon goumen nan lespri nou. There's a fight in our spirit. Men Bondye vle, mes bien-aimés, But God want, my brothers and sisters, pou nou gade chak moun. To keep, to hold everyone. Ke pa gen youn ki siperyè pase youn. No one is better than one each other. Se ke paske an Kris, Because in Christ, pa gen pèsonn ki siperyè pase yon lòt. No one is much superior than another one. Men sa m vle di. This is what it says. Sosyalman, Socially, Bondye ka kòmanse avè w. God could begin with you. Sa pa vle di ke l pa kontinye avèk yon lòt. God, that doesn't mean God is not going to finish with someone Paske else. Benediksyon Bondye, Because the way God bless, se yon tren ke li ye. It's like a train. Ou ka gen chans ou monte devan. You could be up front. Sa pa vle di lòt la p ap gen plas nan tren an. That doesn't mean that person in the back is not going to Plis ke get it on. Tren an ap avanse, The more the train is lòt moving, la gen chans pou l monte ladan. Somebody also going to jump in. Ebyen, lè w panse l konsa, When you think that way, Bondye beni w. God bless you. Li pa beni w paske se paske l te pi renmen w. He doesn't bless you because he loves you more. Li beni w He blesses pou l you prepare chemen pou lòt yo. To prepare a word for the other one. Donk, men kounye a, byen ke sosyalman ou monte, That means best because socially you go up. Sa pa vle di nan kriz ke w ye avèk lòt frè a, That doesn't mean the way you're going with that other brothers, ou siperyè pase l. You better than that brother. No. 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 Men kote nou echwe. This is where we went wrong. Lefèt ke sosyalman nou gon ti stabilite, Because socially we feel like we're stable. Epi lòt ki poko sosyalman gon stabilite a, Because the other ones that are not socially stable, nou vle yo trete nou tankou Bondye. We want them to treat us like we got it. Nou vle yo ban nou plis respè pase sa k pi mal yo. We want you to treat me like I'm better than the other ones. Otomatikman, li pa ka konsa. Automatically, you think it's like this. Lagè kòmanse. It's war among you. Epi sa w tande a tou? And Legliz pa ka fonksyone ansanm. And then the church can't function. Ban m fè yon ti parantèz rapid. Let me put this in parentheses. Lè Bondye bay yon pitit li mwayen, When God give your kid, his child a possibility, li bay mwayen. He give you that possibility. Tande byen sa m pral di a. En, Number one, pou pran swen fanmi. To take care of your family. De, Number two, pou pran swen legliz. To take care of the church. Se ke mwayen ke Bondye bay yon moun, That means that possibility God give you, li pa ba ou l pou kite ògèy monte w. It's not for you to be egotistic. Se ke li ba ou l, He give it to you. Li vin devni yon ministè pou ou. It's to become a ministry for Se you. ke sa Bondye ba ou l vin yon ministè. Whatever God give you is for his ministry. Pa poukisa l vin yon ministè? Why is it a ministry? Se yon don de mizèrikòd. He said he gave people gift of misery. Donk, se ke lè Bondye ba w don sa, That means when God give you that gift, li oblije ba w mwayen. He gave you the ability. Kòman ou ka fè ede yon moun san ke w pa gen mizèrikòd nan kè w? How can you help somebody if you don't have the humility in you? I mean, se ke mwayen ke Bondye ba ou a, The ability God give you, li ba ou l pou sipòte travay li. He give it to you to support his work. Men kote nou pèdi a. This is where we lost ourselves. Nou toujou ap di, ah, mwen se fòs mwen ki fè kòb mwen. I said, I work for my money. Ah, se kouraj mwen ki fè l. I work with my own power. Ah, mwen menm se lekòl m t ale m fè kòb mwen. I went to school to obtain what I do to make more money. Ou konn konbyen moun ki pa gen chans al lekòl? You know how many people that doesn't have that chance to go to Ou konn konbyen moun, jèn gason ki kouche sou kabann lopital ki pa ka al travay? You know how many young men that are in hospital can't work right now? Ebyen, fòs la sa avè w, e ou k bay tèt ou fòs la. Did you give yourself the power to do what you Ou pa konn wè dèfwa tèlman fatige. You can see sometimes you're really tired. Ou nan yon bon rejim alimantè. You're in a good Diet. Diet. Men tande, epi lè w gade w ap deteryore. You become deteriorated. You losing weight. W ap fè egzèsis. What's going on? W ap fè egzèsis. You exercising. W ap byen manje. You eating well. Epi lè w gade w wè sante w ap desann. Then your health is going down. Epi gon lòt menm Ayiti k ap manje mango kòm lunch. And you have people in Haiti eating mangoes as their food. Donk, gen moun an Ayiti k ap manje gwayav kòm breakfast. You have Haitian people that eat guava for their breakfast. Yo an sante. They firm. Se pou m di w, mes bien-aimés. That's all that is to tell you, my Sante an reyalite pa vyen de ou. Your health is not up to you. Li vyen egzakteman de Bondye. Your health is up to God. Paske Labib di, Because the Bible says, se Bondye ki bay le mouvement. The Bible said God give you the power to move. Bondye ba ou lèt. But God give you the milk. Et la vie. And the life. Se ke sante. That means your health. Lavi. Your life. Li vyen de Dieu. It comes from God. Sa pa vle di ou dwe neglije tèt ou. That doesn't mean you should neglected your body. Se pa sa m vle di. It doesn't mean you need Men m vle di w. But what I'm telling you, Sa w genyen an, whatever you think you have, li pa dwe mete w nan pozisyon pou ap batay kont yon lòt. It doesn't put you in a position to fight with another one. Pou kite ke ògèy ou montre w pa dakò o sèvis lòt ki pi mal yo. To put yourself in a way where you think you cannot help other people. Tande sa Labib di. Listen to what the Bible says. Pwovèb di, Proverb. Si yon frè vin bò kote w, If a brother come to you, epi li nan bezwen, is in need, Epi ou gen kòb la nan pòch ou, you have the money in your pocket. Pa di li mèt ale. Don't tell him to go away. Men sa se Labib. This is Bible. This is Bible. E sa m renmen nan Bondye a, What I love about God, li pa di w pou bay He doesn't say you have to give pou glwa rive a ou non. For the glory to you. Li di pou bay He said to give pou lèzòm ka glorifye l. to glorify God. Se ke pa gen anyen, pa gen glwa ki dwe rive a ou non. There's no glory to you. Ebyen donk, si te kapasite entèlektyèl ou, If you think it's your spiritual si te capacity, kapasite sosyal ou, if you think it's your social capacity ki fè w panse that help you to think, ou dwe nan yon pozisyon pou moun ap achte figi w tout jounen, that means people should be like flattering you all the time. Otomatikman depi yo pa achte l, Automatically, when people don't flatter you all the time, ou gentan nan yon batay. You already feel some type of way you in fight. Se ke, mes bien-aimés, That means, my brothers and sisters, Bondye vle pitit li yo viv an pè youn ak lòt. God wants you to live with one another. Paske nan Kris la nou tout egal. Because in Christ there's no rich, no poor. We equal. Tout moun egal nan Kris We la. are equal. Sèl fason pou nou tout pa egal, The only way we cannot be equal se swa ou pa nan Kris la, is whether you're not in Christ. Mwen menm mwen nan Kris la. I am in Christ. Osinon, ou nan Kris la, Or you in Christ. Mwen menm mwen pa nan Kris la. I'm not in Christ. Otomatikman nou toulède nan Kris. Automatically, we both are in Christ. Nou egal. We become equal. Byenke Or even though, Bondye ka fè nou chak yon don diferan. Even though God can give us different gifts, Men li bay tout sa yo He gives all the stuff pou yon sèl objektif. For one objective. Pou tout pitit li yo For all his children grandi dan lafwa. Grow together. Se ke legliz, mes bien-aimés, That means church, my pa brother, ta dwe gen plas pou batay. There should be nowhere to fight. Pa ta dwe gen plas pou goumen. There should be no place here to fight. Pa ta dwe gen plas pou kesyon moun pa ka an pè avèk lòt. There should be a way where we're not comfortable with each other. Sèl fason pou moun ta ka goumen ak moun, The only way you fighting with one another se si ke nou pa gen menm lespri. If we don't have the same spirit. Otomatikman nou gen menm lespri. Automatically you have the same spirit. Nou oblije jwenn yon mwayen pou nou mache ansanm. It become we have to work together. Tande sa Galat 3 vèsè 28 di. Listen to Galatians 3. Li di koulye a pa gen diferans He said, right now there's no difference ant moun ki jwif whether with the Jews avèk moun ki pa jwif. Or with the Gentiles. Pa gen diferans There's no difference ant moun ki esklav whether you slave avèk moun ki pa esklav. Or you not a slave. Pa gen diferans There's no difference ant fanm whether you a woman ak gason. Or with a man. Nou tout, We are nou all, fè youn nan Jezi. We become one in Christ. Si nou yon sèl, mes bien-aimés, If we are one in Christ, my brothers, poukisa gen rivalite? Why are we having a rivalry among us? Èske yon bagay ki sèl, Is it one thing? li ka batay pou kont li? Can he fight with one by itself? Èske yon sèl, yon bagay ki pou kont li, If it's one, l ap batay pou ak tèt li ankò? Can one fight among itself? E pa tèt li ankò l ap detwi? You fighting your own self. Men sa nou pa ka konprann lan, wi. This is the way. This is Lè yon kretyen ap batay kont yon kretyen, when a Christian is fighting with another se Christian, ke l ap batay ankò kont tèt li. You fighting against yourself. Paske ou pa ka wayòm Bondye a pou kont ou. You cannot be the way of Christ by yourself. E sa Bondye toujou li menm l ap pale de li, se wayòm. What God always talking is the heaven, Donk, kingdom. The kingdom. Donk, se ke l ap pale de wayòm li. That means he's talking about his kingdom. E lè l pale de wayòm li, When he talk about his kingdom, li pale de tout moun ki kwè yo. He talk about everybody who believe in Donk, him. se ke yo se yon sèl nan wayòm That nan. means we all are one in his Se ke kingdom. batay kont youn, That means fighting with one se another batay kont pwòp tèt ou. is to fight between you and him. Detwi youn, To destroy one se detwi pwòp tèt ou. is to destroy yourself. Se pou sa, mes bien-aimés, That means, that's why, my brothers, Sòm 33, vèsè 1 di, Psalm 33, verse 1, Ala bèl bagay, he said, how great it is, ala bon sa bon, how beautiful it is lè frè a frè ap viv ansanm. when brothers and sisters live together. Se yon benediksyon. It is a benediction. Lè frè ak frè ap viv ansanm. It is a blessing. When M ap brothers, repete sa m sot di ankò. I'm going to repeat what Youn nan sèl mwayen ki ta dwe gen batay pami de frè e sè, Only one way there should be fight among brothers and se sisters. swa gen youn nan yo pa gen Lespri Bondye, It's rather one of them doesn't have the Spirit of God, osinon or gen youn ki poko gen matirite. one of them is not mature in Christ. Otomatikman, ou gen matirite, When you become mature in Christ, w ap wè batay pa enpòtan pou ou ankò. Fight is not important anymore. Ou wè sa Pòl di? You see what Paul says? Lè m te timoun, When I was a baby, m te pale tankou timoun. I speak like a baby. Men lè m vin granmoun, When I grow up, m pale tankou granmoun. I speak like an Lè sa adult. w gen matirite, That means you become mature. moun pa ka ba w pwoblèm ankò. People cannot disturb you anymore. Lè moun vle batay kont ou, When people want to fight against ou you, mache sou li pito. You go to them On fason in a way pou gentan bloke batay la. To stop the fight. E kounye a si moun nan vle batay, If that person still want to l ap fight, batay a tèt li. He's going to fight with himself. Li p ap batay avè w. He's not fighting me. Paske devwa w kòm moun ki gen matirite. That means my duty as a mature person Donk se ke pèmèt ke batay la pa ale pi lwen. To prevent that fight from going further. Sa se moun ki gen matirite. This is your duty. This is Men moun ki pa gen matirite, But people that doesn't have that maturity, osinon moun ki pa gen Lespri Bondye, people that doesn't have the spirit of God, menm lè dife a pran nan kay la, even when the fire caught in fire in the moun nan house, prefere kite kay la brile avè l. He prefer to let the house burn with him. Paske l pa dakò lòt la sòti nan dife a. Because he doesn't want that other person to come out the fire. Ou pa konn wè moun konsa? You never see people like this? Enben toulède mouri ansanm. They all die together. Paske l pa dakò lòt la sòti nan Because dife he a. doesn't want the other one to come out. Sa se timoun. This is a kid. Enben timoun nan pran dife a kòm jwèt. It's like a child. They take it like it's a joke. Ou pa gen matirite. You don't have the maturity. Men byeneme, My brothers and sisters, nan 2 Timote 2 vèsè 24, in 2 Timothy, yon moun k ap sèvi Bondye pa fèt pou nan kont. A person that's serving God is not supposed to have a conflict among them. Kisa Labib di la? Eh? What is the Bible says? Kòman de kretyen fè nan kont? Why is two Christians have conflict? Paske Labib di m la, yon moun k ap sèvi Bondye pa fèt pou nan kont. Because the Bible said if two people serving God, they shouldn't have no conflict in between them. Men kòman fè gen kont nan mitan de kretyen? Why are we having conflict? Why are we having fighting? Nou pa wè se Satan k ap travay? Can't you see Satan is in action? Nou pa wè se yon mank de matirite? Can't you see it's a lack of maturity? Nou pa wè se yon pwoblèm Sentespri pa rejenere moun vre? Because the Holy Spirit is not regenerate. Paske Labib di moun k ap sèvi Bondye pa fèt pou nan kont. The Bible said if you're serving God, why are you fighting? You shouldn't be fighting. Kounye a di m jan l fè posib. Tell me, how is it possible? Epi li di se pou l viv byen And then he said we have to live good way ak tout moun. With everybody. Se ke menm lè moun nan ènmi w, That means this person is your enemy. Menm lè l pa ènmi w, Whether this person is not your enemy, menm lè l renmen w, whether he loves you, menm lè l pa renmen w, whether he doesn't love you, menm lè l vle fè w mal, whether he wants to do bad, menm lè l pa vle fè w mal, whether he doesn't do good. Labib di ou dwe viv byen ak tout moun. The Bible says we have to live together, live good with everybody. Tout moun. Everybody. Se ke nan mitan frè ak sè, That means in between brothers and sisters, pa gen plas pou kont. There's no place for fighting. Se ke kote de moun nan Kris, men byeneme, If two people are in Christ, my brothers and sisters, yo pa ka dwe nan batay chak jou. They can't be fighting all the time. Epi dènye pati vèsè a di, The last part of the verse, se pou l konn kijan yo fè enstriksyon moun. They have to know how to instruct people. Se pou l gen pasyans. You have to be patient. Men byeneme, an m di nou yon bagay. Wè, m ap kite rès yo paske sa te enpòtan. Paske Bondye te vle m pale de sa sèlman. My M di brothers l and mèsi. sisters, let me leave the rest, but this was important. Ou konnen se nou kretyen alèkile k ap ranse? You know, it's Christian nowadays that are just K ap jwe. Playing. Nou konnen bagay serye m ap di n? Nou menm alèkile, Christian nowadays, nou pa gen okenn pwoblèm avèk moun we don't have any problem with anybody k ap chèche moun kont. Who's fighting with others. Menm egzòte nou pa p egzòte yo. We don't even give him no exhortation. E sa k pi bèl la, What is really beautiful about it? Se yo menm ki konpayon de priyè nou. This is your friend, your best friend, Konpayon de priyè. Your prayer partner. Exactly, mèsi. Donk, kòman sa fè posib How is it possible pou moun ki toujou ap chèche moun kont, epi pou di moun sa li se konpayon de priyè w? How is it possible that person who's always looking for a fight and you call him your prayer partner? Men sa k pi grav la. This is really bad. Menm lè moun nan nan yon legliz, Even though that person is in the church, pastè ap chèche moun kont tout jounen. The pastor is always looking for a fight, Goumen ak fidèl tout jounen. Fighting with the members all the time. Epi moun nan gen odasite pou l kanpe pou l di m, That person have the audacity to stand and tell me, oh, tout kote yo se menm bagay. All the church are the same. Men Labib. Labib di m pa dwe gen kont, men byenneme. But the Bible says we shouldn't be fighting among Depi us. gen kont, pa gen Lespri Bondye la. If we're fighting, the Holy Spirit is not here. Paske se Satan ki renmen batay. Satan love to fight. Hallelujah. Bondye pa renmen batay ak moun. God is not about fighting. Bondye renmen lapè. God love peace. Kòman m fè yon lidè pou m ap batay avèk fidèl mwen chak jou? How can I be a leader and fight with my church members every day? Sa pa vle di m pa ka gen pwoblèm avèk yon manm legliz la, non. It doesn't mean me and my church members, we can have a disagreement. Men fò m batay nenpòt jan li ye a. I have to fight no matter how it is. Pou m degaje m, pou m chèche pale a moun nan, wi. To find a way to speak to that person. Paske responsablite m, My responsibility se pou m pa vann is not to sow rivalite. My rivalry Pou payen pa di men yo, wi. For the people that are, for the non-Christian to say, "Look at them." Tout jounen ap batay youn ak lòt. Non-Christians say, "I can't." They're always fighting among Men byenneme, li pa yon bon egzanp. It's not a good example. Lè pitit Bondye ap batay youn ak lòt. When so-called Christian fighting with Labib di sa pa dwe fèt nan mitan nou. The Bible says it shouldn't be that way. Se ke nou dwe batay pou sa pa fèt ankò. You should fight to prevent that. Kèlkeswa sa l mande nou kòm sakrifis, Whatever he asks you to do, ou oblije mache ladan. You have to do it. Donk, mes bien-aimés, Then, my brothers and sisters, pou nou fini avèk pati sa. To finish with that particular Nan Women 12, vèsè 10, In Romans 12, verse 10, li di se pou nou youn renmen lòt. We have to love one another. Tankou frè ak frè k ap viv ansanm ak Kris la. Like brothers and sisters who's living in Christ. Li di nan tout sa n ap fè, In everything we doing, se pou nou gen respè youn pou lòt. We have to respect one another. On mank de respè ap gen rivalite. To disrespect somebody is going to create a rivalry. On mank de respè ap pwodui batay. To disrespect somebody is going to create a fight. Pa gen moun ki dakò moun derespekte l. Nobody love for somebody to disrespect. Men lè l gen tout imilite du monde. But even though that person have all the humility in the world, Oh, se pa, oh, paske l gen imilite, li dakò pou moun derespekte l? Because he have all the humility, you think he wants somebody to disrespect him? Absoliman non. Absolutely not. Men Labib di nou dwe gen respè youn pou lòt. The Bible says we have to respect each other. Si nou vle stop batay youn ak lòt. If you want to stop fighting among yourself, one another. Epi pou l fini, And then to finish, epi pou nou kapab stop kesyon rivalite a, to stop the rivalry question, li di pa konsidere tèt nou avan. Don't consider yourself first. Anpil fwa, se paske nou toujou wè tèt nou avan. A lot of times it's because we see ourselves first. Ki fè ke pwoblèm pa janm ka rezoud. Because now we can never solve anything. Ki fè ke batay pa janm ka rezoud. Because now we can't resolve any fight. Mon devwa m ap mande legliz la pou m fini. I'm gonna ask the church to do something for me. M te mande sa nan l'école des ouvriers samdi ki sot pase anwo a. I asked it in the school of leadership school. Moun ki te la yo, The people that were here, yo te tande l deja. They already heard it. Kounye a m ap di l avèk legliz la. I'm gonna say it to the entire church right now. Men devwa m ap mande w. This is what I'm asking you to right now. On kretyen As a Christian, pa dwe gen ènmi. You should not have enemy. Yon moun ka ènmi w. Somebody could be your enemy, Men ou pa ka ènmi moun. But you cannot be that enemy. Ou konprann lojik la? Do you understand what I'm saying? Yon moun ka ènmi w. Somebody could be your enemy, Men ou pa ka ènmi moun. But you cannot be someone else's enemy. Yon moun ka batay avè w. Somebody could be fighting with you, Men ou menm ou pa dwe batay ak but moun. You shouldn't be fighting with anybody. Men devwa m ap mande w pou m fini. This is what I'm asking you. This is your homework. Right Selon la Bible, now. According to the Bible, li di ke it also says pa ta dwe gen kont nan mitan nou. We shouldn't be fighting among each other. Si toutfwa, If anytime ou konnen gon moun ou te nan kont avè l. You have somebody you had a fight or somebody you think you have a problem with M ap them. pale avèk moun ki pa t menm eseye rezoud pwoblèm nan. I'm talking to people who never tried to resolve that problem. E kounye a m ap pale avèk yon moun. While I'm talking to him, Ou konnen se paske ou te nan kont avèk yon moun. You know it's because you had a problem with someone else. Ki fè ke moun nan pa vin legliz ankò. That's because that person don't come to the church anymore. Dimanch k ap vini. This Sunday, Mennen moun sa legliz. Bring that person to church. M konnen devwa ka difisil. I know it will be Rele moun nan nan telefòn. It's difficult. Call him in the phone. Pa paske ou konnen ou gen pwoblèm ak moun nan. Not because you know you have a problem. Di moun nan. Tell that person. Ou konnen, You know, depi lè bagay la fin pase a, Ever since we went to that experience, M konnen eksperyans la pa t bon pou mwen avèk ou. I know that experience wasn't good between me and Men you. Antanke kretyen, As a Christian, m mande w padon. I'm asking you forgiveness. Pa paske m konnen m an tò, Not because I felt like I'm at fault. Men m mande w padon. I'm asking you forgiveness. Mwen vle I really want pou toujou konsidere m for you to always consider me kòm frè w as your brother osinon kòm sè w. or as your sister. Sa pa vle di ke nou pral viv ansanm ankò, non. That doesn't mean we're going to live together. Men fè moun nan konnen sa. Just let that person know. Ke w pa gen anyen avè l. Me and you, we don't have a problem. Epi di moun nan, And tell that person, mwen la pou ou. I'm here for you. Nenpòt lè w bezwen m, Whenever you need me, ou mèt rele m nan you telefòn. can call me on the phone. Ou bezwen sèvis mwen, You need my service? mwen la pou ou. I'm here for you. Konbyen moun ki gen fòs pou fè sa, mes bien-aimés? How many of you have the ability, the power to do this? Gen moun ki kab di la, ah, sèvitè ap ranse. A lot of people could say, this guy is just talking around, joking. Men antanke kretyen, As a Christian, ou dwe fè sa. You're supposed to do that. Si toutfwa vre, If it's really ou vle mwen menm you want myself, konsidere w kòm kretyen. You want me to consider you as a Christian. Paske kòm kretyen, Because as a Christian, ou dwe gen fòs you have to have the power pou pale ak ènmi w, to speak to your enemies, menm lè l pa vle tande w. even when they don't want to listen to Ou dwe gen fòs you. You have to have the power pou di ènmi w lan, to tell your enemy, pa met nan tèt ou m gon pwoblèm avè w. Don't think I have a problem with you. M ankouraje n fè sa. I encourage you to do this. Menm lè moun nan se Ayiti l te ye. If that person is in Haiti, Menm lè se bò isit li te ye. if that person in the United States, Fè sa. do it. M ap fini konsa. I'm gonna finish that way. Mwen raple mwen menm. I remember myself. I myself. M ap di l piblikman. I'm gonna say it publicly. M te gon ti pwoblèm avèk papa sè li, madanm mwen. I have a problem with my wife. Father. Oh, My wife father. My wife dad. Yes. Excuse me, I'm sorry. Donk, te gon ti pwoblèm. Kòman pwoblèm nan fè vini? There was a problem. How did it come about? Mwen jis di l yon bagay ke m konnen ki vrè. I just told him something which I know is true. Men li pa kontan. But he wasn't happy. M kretyen. I'm a Christian. Li payen. He's worldly. He's not a Christian. Donk, nan ka sa la, kiyès ki dwe mache sou lòt? In that particular way, who should go and talk to whom? Moun ki konsidere tèt li kretyen. The one that called himself a Christian? Mwen raple m yon 31 desanm. I remember December 31st. Pandan m pral Immokalee. While I was going to Immokalee, Mwen rele l. I call him. Mwen di l. And I tell him, Papi, Dad, mwen konnen m te mal pale avè w jou sa. I know I speak to you in the wrong way. M mande w padon. I ask you forgiveness. Pitit gason w renmen w. Your son love you. Epi konn sa k bèl la? And then you know what is really beautiful? Misye te gon bon ti tan depi ke li pa pwoche kote nou ye, right? He had a lot of time he didn't talk to us. He Depi didn't jou sa, And then based on all that time, nou retounen viv byen ankò. He start to begin to live good again. M ap repete l ankò. I'm gonna repeat it Pa again. paske m panse m te an tò nan sa m te di a. Not because I feel like I was wrong. No. No. Men lefèt ke li pa konvèti. Because he's not a Christian. Mwen menm ki kretyen, Because I am a Christian. m oblije mache sou li. I have to go to him. Mande padon. I went to him and asked him forgiveness. Menm kan Even though, yo ka di m ipokrit kanmenm. Even though he could call me a hypocrite, Se mètdam kanmenm. He could say I'm a hypocrite. M mache kanmenm. I take the first step. I go to him. Paske egzanp ke m dwe vann kòm kretyen, The example I have to set as a Christian, li pa dwe yon egzanp kote ke m ap batay ak moun. It's not example where I'm fighting with Li another dwe yon person. egzanp kote m vle viv byen It should be an example where we want to live together avèk tout moun. with everybody. E ban m di w, Let me tell you, sa pa p retire anyen sou ou. It's not gonna make you any less. Ou konnen sa l ap retire de preferans? Do you know what it's gonna take away from you? Ògèy ou. Your pride. Se ògèy ou l ap retire. It's gonna take all your pride. Paske ògèy la pa kite w, fò w wè tèt ou kòm ou pa gen tò. Your pride make you feel like you're not wrong. Men m ap di w sa. I'm gonna tell you right now. Menm lè ou pa t wrong. Even though you feel like you're not wrong or you're Ou not te wrong. You wrong. Antanke kretyen. As a Christian, Ou gen tò. You have. have the fault. You are at fault. Lavi w kòm kretyen, Your life as a Christian li se yon lavi ki gen tò. is a life of you live at fault. Ou p ap janm gen rezon pandan w sou tè a. You will not have the true reason while you on Se ke earth. pou byen mennen vi sa, That means the way to live this ou life, dwe konsidere w toujou gen tò. you have to consider yourself as a person who's always at fault. Menm lè w pa gen tò. Even though you feel, or even though you're not wrong. Paske, mes bien-aimés, Because moun k ap pral nan syèl, people that are heaven's bound se moun ki pa renmen goumen ak moun. is people that doesn't want to fight in other E moun ki pa pral nan syèl, People that are not heaven bound se moun k ap pratike rivalite. is people that always in a rivalry, always fighting, Que always Bondye at beni nou. war. Ke Bondye beni nou. May God bless you. Ke Bondye beni nou. May God bless you. Pran ti tan, pale ak kè w maten an. Paske ògèy nou dèfwa fè nou pa janm ka koube. Ògèy nou fè nou pa janm ka mache. Ògèy nou fè nou pa janm ka desann nou. Lè w gen ògèy, ou toujou wè w pa gen tò. When you are in a rivalry, you feel like you are not at fault. Men kòm kretyen, But as a Christian, w ap toujou gen tò. You're always at fault. Jezi di, Jesus said, Papa, Father, padone yo, forgive them paske yo pa konn sa y ap fè. because they not know what they do. Men se yo ki te bat Jezi. But Jesus wasn't at fault. Se yo ki te maltrete Jezi. Jesus wasn't never doing anything wrong. Men l mande padon pou yo. He asked forgiveness for them Paske li vle bay yon, li vle vann yon modèl. because he wants to set that model. Li vini pou l sove. He come to save humanity. Li vini pou l delivre. He come to deliver humanity. Li pa vini pou l batay ak moun. He didn't come to fight. E nou menm ki se pitit li. And we who call ourselves his son, his kids, Nou dwe gen menm santiman sa. we have to have the same sentiment. Seyè Papa nou ki nan syèl la, nou priye w pou tout byenneme ki la maten an, ki gon pwoblèm avèk yon moun kèlkonk, swa yon moun ki la avèk yo maten an, osinon yon moun ki pa menm la. Seyè, mwen priye w tanpri. Mwen konnen gen moun tou, Bondye, ki fè anpil efò pou rezoud pwoblèm, men anpil fwa pwoblèm pa ka rezoud. Yo pa gen anyen pou yo wè nan sa paske yo eseye. Men gen moun, Seyè Dye, yo pa dakò paske yo p ap desann yo. Men mwen priye w maten an pou tout moun ki gen yon espri de rivalite, yon espri pou yo goumen youn ak lòt, yon espri pou yo detwi youn lòt, yon espri, Seyè Dye, pou yo kapab, ebyen, Seyè Dye, gade, kouri dèyè youn lòt. Mwen priye w ke sa chanje maten an. Ke w va chanje kè yo. Paske legliz pa dwe vann, pa dwe vann, Seyè Dye, divizyon sa. Nou dwe vann lapè, la rekonsilyasyon, la konfesyon. Paske Labib di nou dwe konfese youn lòt. Nou dwe priye youn lòt. E lè sa nou va geri. Senyè, mwen priye w ke legliz Ebre rantre nan nivo sa. Pou Satan pa plede itilize yo. Pou lespri malen an pa kontinye ap maltrete yo konsa. Ban nou gras pou yo. Pa dwe gen divizyon nan mitan nou. Ka gen ti diferans, men sa pa dwe fò pou ta divize nou. Nou dwe chèche Bondye, degaje n pou pwoblèm yo rezoud e selon pawòl ou. Senyè, beni pèp ou ki tande mesaj sa maten an. Beni chak byenneme, chak frè, chak sè nou yo. Senyè Dye ki sou YouTube, mande ou va beni yo, ou va transfòme lavi yo, ede yo prepare pou y al nan syèl. Nan non Jezi ki gen tout pouvwa, ke nou priye w. Amen, amen, amen. Ann kriye alelouya. Hallelujah. Alelouya. Hallelujah. Ann di libète. Liberté. Libète. Liberté. Libète. Pour tout son peuple.